Hello, hello guys, kòman nou ye? Se zanmi pa w Odnaika. Si w fèk vini sou chanèl la, mwen swete w byenvini ou lakay ou. Si w deja la sou chanèl la, mwen di w byenvini ankò sou chanèl pa w la. Pa bliye chak videyo m lage pou nou like, epi kòmante, epi pataje chanèl la. Dakò mes amours? E sa kap pèmèt chanèl la grandi. Ann met tèt nou ansanm pou nou travay. Ann pa fè egoyis. Dakò mes amours? Ok, jodi a m pote yon ti videyo pou nou. E kote ke m te fè yon videyo nan stil sa, men se te pou fi mwen tap pale. Kounye a m pral pale de gason paske sou chanèl la pa sèlman gen fi, gen gason tou. Ok, videyo jodi a, tit lan vle di pran swen madanm ou. Menm jan fi a gen devwa l pou l pran swen mari l, se menm jan an tou mari a gen devwa l pou l pran swen madanm li. Sa nou vle di w, dèfwa gen yon seri de gason, yo gen madanm nan. Yo pa janm ofri madanm nan anyen. Kèlkeswa madanm ou t ap travay, ou sipoze ofri l. Se devwa w pou travay, pou vini pou di cheri, pran tan sa. M pa di pou leve tout kòb la ba li, men ou dwe toujou lage yon ti bagay nan men l, menm ke li menm li t ap travay. Gen moun nan li travay, li pa janm ofri fi a anyen. Li pa janm di fi a ann fè yon ti sòti, li pa janm fè fi a yon ti kado. Gen bagay gen moun se nan televizyon y ap wè yo ap pase nan fim. E nan fim moun nan ap wè bagay yo ap pase. Oubyen ka yon vwazinaj, tandike moun nan gen mari pa l tou. Men w ka fè sa tou. Ou pa janm ofri madanm ou yon ti flè, ou pa janm ofri madanm ou yon ti sòti, chak jou l rete lakay la la sèlman. Se vre m konnen n al travay mesye yo tande m wi. Se vre n al travay pa gen tan nou fatige men omwen yon jou fè yon sakrifis. Lè w gen yon ti tan fè yon sakrifis, fè yon ti soti a madanm ou. Li pa yon kabann, li pa yon kabann, li pa yon tab. Pou l ap plede abiye san sòti. Li pa fè sans. Fòk ou fè ti sòti a madanm ou. Lanmou an se konsa. Lanmou an jan nou pran l nan li pa konsa. Se yon bagay trè senp e si w konprann li tou w ap viv alèz. W ap wè kòman w ap santi w byen. Gen bagay se pa sèlman nan televizyon w ap gade yo. Men fò w viv yo tou. Ou pa janm fè yon ti sòti a madanm ou ditou, ou pa janm ofri l yon ti kado, ou pa janm fè yon ti sòti avè l, kòman l ap santi l? Lè l ap gade l ap wè lòt madanm mari yo sòti avè yo, epi ou menm ou la tou, ou se mari l ou pa janm fè yon ti sòti avè l, ou panse l ap santi l byen? Non, li p ap santi l byen. Mwen vin di nou, pran swen madanm nou. Mwen diw sa deja men kèlkeswa madanm ou tap travay li te gen lajan pal tou, fi gen defo yap toujou renmen kòmsi fòk ou bay ti lajan paw la tou. Kòmsi gen moun nan pa egzanp sil fin peye kay oubyen tou dèfwa gen moun nan tou e madanm li pap travay sèl li menm kap travay tout bil yo sou kont li ok m konprann. Men yon lè, gen de lè, fè yon ti ofri madanm ou sòti, fè yon ti ofri l pou l santi l ap viv, fè yon ti ofri l yon ti lajan. Nou konnen fi renmen lajan. Menm si fi a gen lajan wi, kòmsi l pa t genyen paske pa mari l la vrèman enterese l. E sitou lè moun nan p ap travay. E vre tout bagay yo sou kont ou, tout bil sou kont ou nèt, nou konnen sa, nou konprann. Men omwen, yon lè fè yon sakrifis, gentan met nan tèt ou, tèl lè, lè m touche tèl kòb, m ap bay madanm mwen tan. M pa di se chak ou touche, chak ou touche, pou ta ba li, paske plis ke tout bagay deja sou kont ou, e bil yo vrèman anpil, ou p ap ka ba li chak jou, chak jou, men omwen yon lè chwazi, di fòk m bay madanm mwen tan. Fi a li menm, menm si l gen, li toujou gen espwa sou po la. Men lè gen moun, gen moun, moun k ap sèvi Bondye, l ap konprann ou, menm si w pa ba li, ou pa sòti avè l, ou pa fè l santi l ap viv, l ap rete paske l konnen li te avè w pou tout tan. Li avè w jiskaske lanmò separe nou, oubyen lè Jezi retounen, l ap dakò pou l konsidere w jan l jwenn ou, men omwen lè w fè yo, l ap santi l plis alèz. Li pa bon konsa pou chak jou leve, w ap gade moun nan nan je, l ap gade w nan je, nou pa janm pran yon ti rilaks kò nou, nou pa fè yon ti alèz kò nou. Li pa bon konsa. Lè konsa kòmsi w santi w p ap viv. Menm si w wè moun nan pa di w anyen, li santi tout sa w ta sipoze fè. Men erezman, si moun nan ap sèvi Bondye, se yon kretyèn li ye, l ap pran pasyans avè w jan w ye a, e l ap toujou priye Bondye pou Bondye ba l fòs, kouraj, e pou l pa voye zye l sou vwazinaj oubyen sou bagay l ap gad nan televizyon pou l wè kòman moun ap viv. Men fò moun nan gen Bondye anndan l tout bon pou l kenbe konsa. E sèl moun k ap sèvi Bondye ki pa k ap sèvi Bondye tout bon, m pa di moun k al legliz non, moun k ap sèvi Bondye vrèman kretyèn nan, kèlkeswa jan mari l ye, l ap pran l konsa paske l konnen li te pran l pou kèlkeswa sikonstans. Li p ap janm gen ide pou lòt sa l ap wè, bagay. Alò se lòm nou ye, moun nan ka santi li pa alèz, men kanmenm li pa pral gen gwo lide kòmsi pou l wè se pa t moun sa ki te pou mari l oubyen pa t moun sa ki te pou madanm ni. Moun nan p ap gen gwo lide de sa, men kanmenm se lòm li ye, l ap fè yon ti santi l manke alèz, l ap fè yon ti santi l li pa, kòmsi l ap santi l pa alèz, kòmsi pa egzanp li pa yon fanm menm jan a tout fanm, menm jan lè l ap gade, l ap wè yon seri de gason bay madanm yo anpil valè, bay madanm yo anpil lanmou. L ap santi l pa fi sa tou, menm si li fyè de tèt li, men l ap santi l manke fyè. Paske si ou menm ki mari l la, ou pa montre l sa l ye a, ou pa fè l santi l fanm, ou pa fè l santi l alèz, l ap met nan tèt li, kisa m manke? E pa lajan k fè yo. Ou gen dwa gen 10 goud la, ou viv alèz menm jan ke yon moun te gen anpil lajan, paske sa w genyen ou sèvi avè l. Ou fè tout sa w ta dwe fè. Menm sa yon moun fè avèk yon midyon li gen nan men l nan, milyon li gen nan men l nan, ou ka fè l tou, sa vle di w ap fè l nan nivo pa w. Se vre nou p ap kache menm bagay men w ka fè menm jès la. Jodi a mesye yo mwen vin pale nou, men pran swen madanm nou. Dèfwa gen moun nan tou, pa egzanp, se vre fi a li menm tout bagay yo nan kay la, se devwa li li k pou fè yo. Men sa pa vle di kòmsi li yon obligasyon, si gon bagay pou fèt, fòk se fi a k pou fè l menm. Non, li pa bon. Omwen, ou ka fè yon ti ede moun nan tou. Se vre li k pou lave, pou pase, pou fè manje, pou fè tout bagay, netwayaj nan kay, se li k pou fè tout bagay, men omwen, dèfwa ou ka fè yon ti ede l, menm si w ta al travay, li menm li pa t al travay, okontrè, lè moun, gen moun ki pa konprann sa, lè moun nan ret lakay la, li fè plis travay, menm si moun nan pa ta gen pil mèb, pil sesi, pil sela pou l ap siye, kanmenm, nan ti vire tounen, ti vire tounen, w ap wè jounen an fini pou li, li pa gentan itil li anyen paske tanzantan li gon bagay l ap manyen. Prefere moun nan ta al travay, li konnen pa egzanp, li rive nan travay la, se siye l al siye, li konnen l ap siye, kon lè a rive pou l al lakay li. Men lè w lakay la, ou manyen sa, ou lave, ou fè manje, ou isit, ou lòtbò. Omwen moun nan pa janm konn sa, pliske li konnen fi a pa al travay kòmsi li vrèman alèz, li pa gen anyen l ap fè, kòmsi li pa fatige. Epoutan manti. Se moun sa k fatige. Paske li manyen isit tout ti bagay la e li k pou fè l. Tout ti detay la nèt nan kay la e li menm ki pou fè l. Li pa bon, omwen w ka fè yon ti ede l yon lè. Sa pa vle di si e moun nan ki responsab menm pou l fè tout bagay yo pliske se li menm ki fi. Pou yon lè pou w pa ka fè yon ti ede l, li pa bon konsa, fòk ou ka ede l tou. Menm jan fi a ka fè manje, ou ka fè manje, ou ka lave, ou ka pase, ou ka fè netwayaj. Sa vle di li pa pou ou obligasyon chak jou se ou k pou fè l, men omwen fè ti ede l tou. Paske se yon moun li ye, li fatige tou. E pa paske li pa al travay pou panse li pa fatige non. Sa l ap fè lakay yo se travay yo ye, yo pa fasil. Pou moun nan pou l fè manje, pou l lave, pou l fè netwayaj, pou l fè tout bagay. Pa mande Bondye ou gen timoun. Timoun ou wè la, li vrèman pran tan w. Lè w gen timoun pou pran swen timoun nan. Tout ti bagay la ou pou fè l pou timoun nan. Timoun nan al nan gadri pou w mennen l ale, pou w al chèche l. Tout se yon tan. Men gen anpil nan nou menm ki pa konprann sa, ki panse lè moun nan lakay la, se pa anyen l ap regle kòmsi li gen tan, li vrèman alèz, se dodine l ap dodine. E pa vre. Defwa menm yon bagay moun nan gen pou l fè lakay la, defwa l konn pa gen tan pou l fè l paske li tout ti bagay la se li k pou fè l, li pa gen tan pou l ta fè tout. Alevwa pou ta panse moun nan vrèman alèz li gen tan. Li pa bon konsa, sispann fè sa. Fòk nou ede madanm nou tou. Se vre tout bagay yo, se li ki te responsab pou l fè yo. Paske Labib di w konsa, mari a dwe pran swen madanm ni, madanm nan li menm li gen devwa l pou l pran swen timoun yo. Men gen anpil nan nou menm nou pa fè sa. Madanm nan ki pou fè tout bagay, sitou gen moun nan si fi a pa al travay kòmsi li wè pa anyen, menm si l ta gon ti tan, se vre w fatige, men gen moun nan menm si l ta santi l gon ti tan wi, li pa ka ede moun nan, sa vle di moun nan gen tan li lakay la. Li pa bon konsa, sispann sèvi konsa. Moun nan li fatige tou. Pou l fè tout bagay pou timoun nan, pou l mennen l al lekòl, pou l al chèche l. Ou panse l gen tan? Li pa gen tan. Fò l fè manje ba ou. Fò l pran swen ou nan tout fason. Li pa bon konsa, mes amours. M swete nou chanje paske bagay sa yo vrèman pa bon. Lè nou nan yon fwaye, sitou lè n ap sèvi Bondye, nou konnen nou pa la pou nou separe, nou la pou tout tan. Ebyen, nou dwe sèvi yon fason pou nou len santi lòt alèz, pou nou len santi nou nan po nou. Fòk nou alèz kò nou. Dèfwa gen moun nan tout te pa sòti pou al sòti achte yon bagay, li p ap sòti. Si w gen yon ti tan, omwen okontrè, tan pou ta ret kouche ou sòti lari, w al fè yon ti flannen, li pi bon, w santi w yon ti jan pi alèz ke w te kouche a. Ou te gen dwa ret kouche, fatig lan te plis ba w tèt fè mal, oubyen ba w yon lòt pwoblèm. Men, lè w sòti, w ap gade kèk moun k ap pase, nou chita n ap fè ti pale nou, antre nou, n ap santi nou vrèman rilaks. Fason n ap sèvi a l pa bon. Epi gen nan mesye ankò m t ap bliye, dèfwa yo pa menm pran swen madanm yo, kòmsi pa egzanp, gen moun nan k ap gade l ap di, o, o madanm ni lèd. Lè w t ap pran l ou pa t wè l bèl, men sonje lè w t ap pran l ou te wè l bèl, e sa k fè w te pran l. Ebyen menm jan an tou, si w wè l vin lèd, sa k koz li lèd? Ou menm ki fè l vin lèd. Paske sonje lè w t ap pran l ou te jwenn li te tou bèl. Si l pa t bèl ou pa t ap pran l. Omwen, oubyen tou, si lè w te pran l ou te pran l lèd, fò w konnen, pa egzanp, se posibilite l pa gen pou l vin bèl, men ou menm, ou ka fè l bèl, paske moun nan dèfwa li konn tout sa l ta gen bezwen. Men pliske l pa gen mwayen, l pa gen posibilite. Li oblije pa ka fè yo, l oblije viv jan ke l jwenn nan. Sa e moun k ap sèvi Bondye sa wi, ki gen krentif pou Bondye, l konnen l pa ka fè yon seri de bagay, li oblije rete jan l ye a. Si li ap mache pye atè, l oblije mache pye atè, si l gon vye sandal chire, oubyen l gon vye rad chire, kèlkeswa sa l ye a, jan l ye a, li oblije pran l. Men se pa konnen l pa konnen bèl non, pa gen moun ki pa konn bèl. Moun nan pa konnen l pa konnen jan l ta renmen bèl, jan l ta santi l ye. Men si l pa gen posibilite a, sa pou l fè? Ou menm ki mari a devwa w, w ap travay, ou wè jan w ta sipoze wè madanm ou bèl, w ap fè l bèl, w ap di cheri men kòb. Moun nan li menm ki konn sa l gen bezwen, menm si w pa di men kòb al achte tèl bagay non, men li menm moun nan konnen li sipoze bèl, li pral achte, li pral fè shopping. Nou gen sa pou defo, kou nou wè madanm lòt moun bèl, oh, oh bèl dam. Oh madanm entèl yon bèl dam, oubyen si pa di madanm entèl la, moun nan gen dwa di, oh dam sa yon bèl dam wi, li vrèman bèl, moun nan peze sou li. Sa k fè w pa peze sou madanm ou tou pou di madanm ou bèl tou? Hein, si l pa bèl, kiyès ki fè l pa bèl? Si l t ap travay omwen, li te ka konnen tout sa l gen bezwen l t ap achte yo, men si l p ap travay omwen, ou ka fè jès la avè l. Ou ka fè madanm ou bèl, pa plede ap wè madanm moun bèl. Menm jan pa moun nan bèl la, se mari l ki fè l bèl. Fè madanm ou bèl tou. Mè di madanm ou bèl. Mè di madanm ou renmen l chak jou. Chak segond, chak è, depi w gen tan di madanm ou renmen l. M pa di w pou di l ou renmen l san ke w pa renmen l non, men m panse si w pa t renmen l, ou pa t ap marye avè l. Men omwen, tanzantan, di madanm ou renmen l, fè l santi l ap viv. E pa lajan ki pou fè yon moun santi l ap viv. Men omwen fè l santi l ap viv. Depi w gade madanm entèl la, ou wè l bèl. Poukisa w pa fè madanm ou bèl tou? Konsa tou dèfwa gen fi a tou ki gen posiblite a l ap travay men l pa konnen kòman pou l pwoteje tèt li, kòmsi pa egzanp lè m di w pwoteje tèt li, kòman pou l achte bèl bagay met sou li, li pa wè sa. Men ou menm ki mari l la, ou wè men kijan w ta renmen l ye, w ap ba l konsèy la pou l achte, oubyen si w pa ba l konsèy la tou, ou anplwaye jènjan w, w ale w achte sa w wè ou ta sipoze wè l renmen, ou ta sipoze renmen wè l mete, w ap ale w ap achte yo pou li, chak lè w gen ou ta renmen wè l yon fason nan je w. Men pa gade madanm vwazen an pou ap di l bèl non, poukisa w pa fè madanm ou bèl tou? Gen anpil moun nan ki panse pou l pran swen madanm li si se sèlman ba l manje sèlman. Non, pran swen madanm nan pa nan tout sa yo. Pa egzanp, si w se vre w ap pran swen madanm ou ba l manje, men pa egzanp si w t ap ba l 500 goud pou l te fè manje, ou retire 100 goud sa w ba li la apa, ou di, men cheri, pou sa pou degaje w. Li menm k ap konnen sa l gen bezwen l ap achte l. Si w t ap depanse 500 goud la pou fè manje a, omwen w gentan retire 100 goud ladan l. Pou l ka pran swen tèt li tou. Pa sèlman chita la epi lè w ap gade l ou wè l lèd nan zye w, ou wè l pa bèl, cheve l pa fèt, li pa isit, li pa la. Men se pa moun nan k pa ta vle al santi tout sa l ta renmen pou li, pou li ta renmen pou l ta bèl, men si l pa gen posiblite, ou gen posiblite ou pa pran swen l. Kounye a w ap toujou wè l lèd nan je w, tandike ou wè madanm vwazen an, madanm zanmi w nan, w ap wè l bèl. E poutan li pa kenn pi bèl. Dèfwa gen moun nan li pa menm pi bèl ke madanm ou non. Sof ke mari l pran swen l. W ap wè l bèl nan zye w e poutan madanm ou an yon pi bèl moun pase l. Men pliske li pa nan swen, li vin parèt lèd. Men nan zye w li pa ta sipoze parèt lèd paske ou pa t pran l lèd oubyen si w te pran l lèd tou, ou konnen w ta renmen jan ou lè w wè madanm vwazen an bèl, ou ta renmen pou l ta konsa tou, ou prale. W ap achte tout sa w ta renmen pou l mete sou li, oubyen w ba l kòb la. Men w pa fè sa non. Ou panse l bon? Non, li pa bon. Pa bliye tit videyo a te di w pran swen madanm ou. Bon m pa t menm t ap rive videyo a jiske la, li vin vrèman long paske pawòl yo anpil. Si m ta pran pou m pale la videyo a t ap tèlman long, anfen. Paske sistèm sa yo, fò nou aprann jere madanm nou. Fò nou aprann pran swen madanm nou. Menm jan li menm fi a li menm li pran swen w de tout fason, ou menm tou, fòk ou pran swen l tou. Men ede madanm nan, madanm nou nan tout sa l ap fè. Pa panse si pliske se li ki fi, sa vle di l obligasyon, menm si w ta gen tan pou pa ede l fè anyen. Li pa bon konsa, li p ap santi l alèz. Ok mesye m yo, m panse nou pap fache paske m pa nan kont avè nou. Se jis yon ti konsèy mwen pote pou nou menm jan ke m konn pot konsèy pou medam yo tou. Dakò mezanmi? M swete nou konprann e m swete si ta gen nan nou la k ap gade m ki ta gen yon konpòtman konsa, m swete nou chanje. L ap vrèman bon pou nou, n ap wè kòman fwaye nou ap byen mache. P ap gen kenn difikilte nan fwaye nou, menm si pa ta gen lajan. Men depi gen lanmou youn pou lòt, n ap viv alèz. M kanpe video a la. Dakò mes amours paske m pa vle l long e l gentan vrèman long. M swete nou gade tout video a jiska la fen. Dakò mes amours epi pa bliye like video a, kòmante, pataje. Pataje chanèl la a tout zanmi w, fanmi w, vwazinaj ou.